Nou salye tout zanmi k ap sipòte chanèl Nou Kapab. Nou di Bondye mèsi pou amou l, konpasyon l, donk li pwoteje nou, li fè nou ankò vivan. E n ap pwofite remèsye osi chak zanmi ki abòne avèk chanèl la e n ap remèsye tou ou menm osi ki pa abòne ak chanèl la. Donk ou menm ki pa fè l tou, pandan se tan n ap mande w fè l e nou remèsye w tou, ke w fè l, ke w pa fè l. Donk jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm, n ap pale sou kesyon de motivasyon pou w reyisi rèv ou. Donk ou menm ki gen yon rèv oubyen ki gen yon objektif, gen yon bagay ke w vle atenn nan vi w, donk ou bezwen motivasyon donk pou w kapab avanse. Sa ke n ap di jodi a, premye sa ke w dwe konnen kòm pèspektiv, ou menm ou responsab de vi w. Si ke pou w mennen yon vi ki ere, yon vi ki o plizoumwen sou tè an, sa depan de ou menm. Si w vle mennen yon vi tou ki vrèman kòmsi dezagreyab, sa depan de ou menm. Donk, lòske n di sa, nou pa vize kad egzakteman espirityèl. Kòmsi pou w pral tcheke avè m pou di se desten. Mwen pa ale la. Mwen sèlman rete nan responsablite nou menm nou genyen antanke lòm pèsonèlman. Donk, rèv. Lè ke ou gen yon rèv, ou gen yon objektif, ou gen yon bagay ou vle atenn. Ou gen yon kote ke ou vle rive. Dèfwa, pandan se tan ou gen rèv lan, w ap panse estrateji, kisa w pral fè, kòman w pral travay pou pèmèt li kapab atenn. Men dèfwa ou konn gen anpil bon rèv vrèman, ou gon rèv pou rive yon kote, men ou konn genyen panse negatif. Kòmsi tout mwayen ou wè, tout sa ke ou wè ou ta sipoze fè, donk ou vin santi si ou fè sa, li p ap reyisi. Si ou fè sa, li p ap bon. Men dèfwa tou ou konn vin gen pè. Kòmsi nan tout aksyon ke ou pral fè, ou vin pè paske ou ka pran echèk, ou ka echwe. Mon ami, sa pa egziste. Tout moun pase ladan l. Tout moun echwe nan vi yo. Paske sa, m pa vle di l obligasyon, men pa gen anyen w ap fè pou w pa rankontre difikilte. Kesyon de pè, kòmsi ou pè pou pran de desizyon, ou pè pou fè yon aksyon, tout moun pè. Gen moun ki konn genyen sa, paske emosyonèlman, w ap toujou jwenn difikilte sa lè ou pral fè yon aksyon. Se kòmsi aksyon ou pral fè a, ou poko menm fè l, ou tounen yon jij pou w ap jije kòmsi w ap di men kisa k pral rive. Egzakteman, li enpòtan, fòk ou prevwa tou. De aksyon ou pral pran, ou eseye prevwa. Men prevwa pa di egzakteman tout sa ou prevwa ou pral wè yo. Lè ou eseye ap prevwa kèlke bagay, donk li ede ou tou eseye prevwa menm sa ke ou pa ka prevwa. Donk sa ka yon ti kras difisil a konprann. Donk se yon obligasyon. Lesansyèl, ou gen yon rèv, fòk ou fè aksyon. Pa sèlman rete ap reve. Ou ka vin tounen yon revè. Chak jou w ap reve, wi nan rèv mwen, m vle tèl bagay, m vle tèl bagay, ou kouche w ap dòmi. Lè m di dòmi an, se kòmsi ou pa fè yon aksyon ditou ki lye avèk sa ke ou vle fè an. Sa ki enpòtan mon ami, se fè yon aksyon. M pa bezwen konnen de kisa ke w ap panse. Men mwen vin di w jodi an, ou gen pou fè yon sèl bagay ki enpòtan, se fè yon aksyon. Paske rete avèk rèv ou yo, san ke ou pa eseye fè aksyon, ou pa gen anyen k ap akonpli. W ap vin tounen yon revè. Tout jounen w ap reve epi pa gen anyen k ap chanje nan vi w. Paske pou w kapab gen yon rezilta, se pa rèv la ankò. Se aksyon ke w poze a ki pral pèmèt vin gen yon rezilta, donk ki lye avèk sa w te swete a. Egzanp, ou panse ou ta renmen yon biznisman. Fòk ou fè yon aksyon. Petèt premye demach ou pral fè an, li kapab se nan bank. Premye sa ou pral gen, w ap pè si ke ou pa ka peye kòb nan bank, yo pral joure w nan lari, donk yo pral vin lakay ou, oubyen si w gen kay yo ka sezi l, oubyen ou pral vin wont, sa pa tcheke la. Li egziste vrèman, men sa pa ka anpeche w avanse. Sa se yon viris ke l ye. Respera tout, sa ki enpòtan se fè yon aksyon. Panse aksyon ou pral fè an, fè l. E se si lè ou fè l vrèman ou fè aksyon an menm si w jwenn echèk demen, kontinye fè l. Paske lè w ap mache, ou prale yon kote ou tonbe. Pa vre? Lè ou tonbe ou ret atè a, ou leve kanpe. Kòmsi difikilte w ap rankontre yo, sa pa anpeche w arive kote w vle ale. Sa k enpòtan se detèminasyon, fè aksyon, repanse, avanse. Petèt, aksyon w te fè an, ou te pa t planifye l byen, oubyen gen yon rezon k fè w tonbe, lè w leve, kòmsi lè w sòti nan echèk sa w te fè a, donk li ede w gen plis kapasite pou w planifye pou w fè yon lòt aksyon. Pa egzanp, w ap sòti, genyen yon zòn ou rive, pa egzanp, lapli tonbe, gen yon tè ki glise, oubyen pis konbyen, whatever, sa depan de andwa ou ye an. Pandansetan w tonbe, lè ou leve, ou pral fè plis atansyon paske ou te tonbe, paske ou gentan wè tè a glise. Enben se de menm osi lèske ou pran yon echèk sou wout reyisit ou, li ede w gen plis konesans, plis konpreyansyon pou w kapab vin fè plis pa an avan, men se pa pou rete fè pa an aryè. Mon ami, vi a se fè aksyon. Lòm an swa, lòm né pou laksyon. Menm si dèfwa gen aksyon konn pran konsekans yo konn move. Konsekans yo konn vin kontrè a sa w swete. Sa rive chak jou. Se kontinye fè. Ou pè fè aksyon? Papa m pè. Manmi m pè. Manmi w pè. Tout moun ou wè k reyisi te pè fè aksyon. Gen nèg, gen dèzòm politik, nan whatever domèn ki ou ye a, gen dèzòm ki te pè pale an piblik, gen nèg ki gen pwoblèm pou pale an piblik. Pandan se nèg la, nèg la pè pale an piblik, nèg la gen plan, pa egzanp, pou l kandida. L ap eseye simonte sa, l ap eseye pale an piblik, l ap eseye prezante, l ap eseye, annapre nèg la vin domine epi li fini, li oke, li rive. Gen nèg ki konn pè, chak nèg gen yon pwoblèm. Kesyon de pè a, sa se yon bagay emosyonèlman tout moun pase ladan l, tout moun gen sa. Chak fwa ou pral pè fè yon aksyon, ou santi w pè, si w fè l konsa l pap bon, sa rive chak jou. Men lesansyèl se fè aksyon. Pa rete kòm yon revè ap reve chak jou. Gon lòt ti bagay ou pap konprann. Defwa ou pè. Defwa kisa w pè, ou pa vle moun pale w mal. M ap wont wi si tout fwa m ap fè sa, donk lè zanmi m bagay m pral wont. Pa gen kesyon de zanmi la, gon kesyon de avni, gon kesyon de objektif, gon kesyon de rèv, sa w swete an. Se pa zanmi w ki swete l. Se pa zanmi w ki swete sa. Se ou menm ki wè sa w wè a. Se ou menm ki konn kote ou prale. Paske sa ou gentan wè ki nan espri w lan, se pa zanmi w ki wè l. Se ou menm ki gen vizyon an, se ou menm ki konn kote w ap ale. La pa gen kesyon de zanmi. Lesansyèl nan moman se fèmen zye w sou tout moun ki antoure w pou avanse kote w prale an. Kesyon pale mal sa se depan de yo. Dayè se pa vòlè w vòlè se travay w ap travay pou w reyisi rèv ou. W ap wè menm moun sa yo petèt ki ka pale w mal jodi an de sa w chwazi fè an, demen si Dye ve yo pral chanje non w. Ou rele Ti Jak ou pral rele Mesye Jak. Mon ami jodi an m vle di w ou responsab pou fè aksyon. Ann pran ti egzanp tou kout. Depi nan kreyasyon lòm kòmanse fè aksyon. Labib esplike aprè Dye rive trè fon nan pwosesis de la kreyasyon, Dye gon kote li rive lè l fin kreye tout animo li rele Adan. Jenèz 2 vèsè 19, li di Adan bay bèt sa yo non. Sa di menm nan kreyasyon lèzòm kontribye. Hein? Li di Adan bay bèt yo non. Ki non Adan te gen nan tèt li? Bon, alepòk, Labib montre nou ke pa t wè yon lòt, Adan pa t gen yon lòt konpayèl. Paske Adan pa t ko gen yon lòt konpayèl. Adan pa gen yon lòt zanmi pou l te mande l di, ki non m ap ba yo? Kisa m ap ba yo? Adan ba yo non? Adan ba yo non kòmsi depi a la kreyasyon lòm kòmanse kontribye. Paske lòm nan ne menm, lòm fèt pou l fè aksyon. Mon ami ou dwe fè aksyon. Se pa tout aksyon w ap fè, sa m vle di pa la, ou bezwen al kesyone yon zanmi. Paske gen zanmi ou pral kesyone, koz li menm li echwe deja, li abandone deja, l ap di w li pa bon. Paske li menm li pa gon pa l ap fè. Koz li eseye, tout tan li eseye, li pa vle kontinye, l ap swete w la. Oubyen tou li pa gon rèv tou. Ou menm ki gen rèv lan, se kòmsi lè w ap di l li, li ka menm santi li menm li nan anbyans, se nan dòmi li ye, paske li pa santi vre ou anfas li k ap esplike l yon bagay. Men se ou k wè sa w vle fè a mon ami. Lesansyèl se fè aksyon. M pa konnen sa w ap fè, men kote w vle ale fè aksyon. Ayiti, Yon elèv konn chwazi al nan egzamen bakaloreya de, bon, m pa ka konte konbyen fwa, men l gen yon rèv fòk li reyisi. Yon bon lè l rive konsa l ale, li pa menm prepare, epi li pase. Men rèv li se te kisa? Reyisit. Mon ami m pa konnen. Rèv ou, ou vle yon nèg kòmsi ki dwe nan pwofesyon w lan, aprann yon bagay de plis, fè plis aksyon. Diminye tan w fè ap dòmi. Tan w fè ap nan de bagay ki pa enpòtan, diminye l. Fè plis lekti. Nan domèn ou vle evolye an, ou vle gon kapasite, ou vle kapab, ou vle santi ou ka se yon jèn jounalis. Ou vle yon jounalis, men ou pa yon fo jounalis, kisa ou dwe fè? Etidye plis. Chwazi fè de bagay ki diferan de sa lòt pa fè. Ou se yon sèvant k ap sèvi Bondye. Ou vle gon onksyon ki sipase lèzòt. Kisa w fè? Ou pran jenou. An, ou panse m pral di w fè lekti? Ou panse ke m pral di w tounen chita nan liv chan lesperans lan? Li enpòtan pou fè repetisyon tou. Pran jenou, priye Dye, epi toujou ap fredone lè chan lakay ou. Lè ke ou pral dirije yon kote, se pa lè sa ou pral pran chan lesperans ou, lè sa ou pral santi ke ou sipase lòt adoratè ou adoratris ou konn ap gade. Paske ou pral gen de bagay. Non sèlman ou fè repetisyon souvan, ou vin gon abilite, ou ka pa menm bezwen chan lesperans pou ap chante. Epi ou priye, ou vin genyen plis, ou gen onksyon. Mon ami, se fè aksyon. M pa konnen antrepriz, si se nan domèn sa w ap evolye, si se yon etid ki devan w, sa w vle ye nan fanmi w, mwen vin di w fè aksyon. Pozisyon w ye jodi an w pa asepte l, swa travay w ap fè, domèn ou ye an, men kisa w fè? Ou pa asepte men fò w fè yon bagay, w ap ret konsa w sòti, sa pa egziste. E se si m pral di w, si w pa fè aksyon, ou pral vin lou. Waw! M panse w ap konprann sa. Ou pral vin lou, pa p lejè non, ou pral vin lou. Ann fè yon ti egzanp. Yon ti egzèsis trè, trè, trè fasil. M kwè nan fè egzèsis. Yon machin ki pa itilize. Pa egzanp, ou gen yon machin, ou mete l nan pakin ou, ou vwayaje, fè nonm de tan, machin sa pa, li pa sou sèvis. Ou wè lè ou vin pran machin sa pou itilize l, fòk ou fè mekanisyen fè travay ladan l. Pase w ap jwenn gen pati kouye, motè machin, pakèt, m pa konnen nan machin, men m prevwa sa yo. Paske li pa fonksyone. Ou wè pran yon bout fè, yon bout fè ki yon kote, ki pa janm nan yon seri de manyen nan anyen, anyen ditou. Li wouye. Se de menm osi. Si ke w pa travay, ou pa fè aksyon avèk tout rèv ou yo, w ap vin lou, lamizè ap fè w près, w ap lou. Lamizè ap kouvri w. Menm jan lawouy pran, se konsa l ap pran tou. Men wouy m ap di w lan, li pa wouy ke w ap wè vizib konsa non. Men lamizè ap paye sou ou. Sa pral depan nan domèn ou vle evolye a. Men si se nan domèn tou vle plis gen yon pèfòmans ou vle plis ok, lesansyèl se fè aksyon mon ami. Mon ami m vle di w yon grenn bagay. Tout sosyete nan tout mond gen 2 tip de moun. Gen moun ki la, yo pa la pou yo fè yon pa, men sèlman yo la pou kapab fè analiz, des analystes à travers les médias. Y ap fè analiz atravè de ki gouvèneman, pa egzanp, si n ap pran yon kad politik, kòman sa ta fonksyone, kòman sa ta prale, sa k pa ok, antreprenè ki pa fè kòmsi ki kòmanse yon biznis ki pa gen kapasite pou devlope l, y ap eseye pale de tèl, tèl moun nan tèl domèn ki pa reyisi. Se sa yo ye. Yo la kòm des analystes pou y ap analize. Men defwa nan analiz yo, konn bon tou, li konn gen bagay yo soulve, ou menm tou ki se yon moun ki te pran chèk, ou jwenn yon ti bagay w aprann. Men sa se fonksyon yo sa, yo pa gon pa y ap fè yo menm. Mande m kisa yo te fè yo menm. Pou ta wè yo pran yon echèk oubyen reyisi, yo pa gen anyen y ap fè, yo sèl la pou pale. Sèl la, pale. Gen moun ki la pou kritike sèlman. Men yo pa gon efò, yo pa gen anyen y ap fè. Se pozisyon yo sa nan tout sosyete di mond. Nan tout peyi. Ou menm, kisa w vle fè? W ap mete w nan pozisyon sa? E gen de moun ki la tou, si yo pran pale avèk yo malgre yo ti granmoun, y ap di w men ki rèv mwen te genyen. Lè m te jèn, m te panse m te di fòk mwen te yon doktè. Gen sa k di m te di fòk mwen te yon diplomat. Gen sa k di m te di fòk mwen te yon depite. Fòk mwen te yon senatè. Fòk mwen te yon iks prezidan. Men kisa w te fè? Kisa w te fè? Fòk mwen te yon gwo pwofesè lekòl. Ou te yon gwo pwofesè lekòl. Se sa w te swete. Kisa w te fè? Fòk mwen te yon pwofesè inivèsitè. Kisa w fè? Mon ami, m pa gen anyen m vle di w, m vin di w la. M vle di w fè yon aksyon. Petèt sitou nan domèn biznis ou vle evolye, afè w ap di sa k nan mwen lan twò piti a, pa gen sa ditou. Pandan w kòmanse, espri a plis travay w ap fè lòt bagay. Viris sa ki fè w pè a, retire l nan ou menm. Afè moun ou wont lan, ou pa konn anyen de moun mon ami. Se vi w konnen. Se avanse. M pa vle entèl wè m nan domèn li a. Men kisa l ap fè pou ou mon ami? Li pa gen anyen l ap fè pou ou non. Esansyèl se fè yon aksyon mon ami. Lavi w depann de e ou menm. Se fè aksyon pou reyisi. Fè egzèsis, fè mouvman, avanse. Pa ret ap panse, panse. W ap tounen yon revè. Gen de kote ou rive, ou vin tounen yon mantè pou pwòp tèt ou wi. Paske tout sa w te pwomèt tèt ou, ou pa reyisi. Sa bèl anpil wi. Bon, lè ou menm tèt ou vin pa fè ou konfyans, kilès ki pral fè ou konfyans? Paske ou te di tèt mwen a tèl laj m ap tèl bagay, sa ka rive ou pa sa, men fòk ou te eseye mon ami, kisa w eseye fè? Pa gen anyen ki sot nan syèl ankò, sa pa egziste. Paske Dye gentan ba w tout bagay, si Dye ba w yon panse konsa pou panse devni yon gwo bagay, men kisa w pral fòme, fòk ou kontribye. Gen aksyon pou fè mon ami. Mon ami gon grenn bagay m di w, sispann met men w konsa. Se pa ou ki pi devèn. Ou pa pi devèn ke tout moun. Ou pa tande temwayaj yo? Ou pa tande lè mesye Pyè ap pale? Lè madam Jàn ap pale? Lè mesye Odrik ap pale? Y ap di pakou yo te pase. Mon ami m vin di w grenn bagay jodi a. Se pa zòn ou soti a ki enpòtan. Men se sèvo ou a, sa ou pase nan tèt ou a. M pa fin mande w ki nivo detid ou genyen. Sa pa gen anyen a wè la. Sa gen pozisyon l, gen pozisyon l, men la, se pa sa n ap diskite la. Mwen vin di w devlope espri w, travay pou rèv ou yo reyalize. Pa sèlman ap reve, fè yon aksyon tou. Ou ap tounen yon revè. Wè nèg k ap jwe bolèt la, nèg la fè yon rèv, kisa l fè? Lè nèg la fin fè yon rèv, l ap jwe bolèt, li fè yon aksyon. Swa l prete yon 10 goud la, l jwe boul la. Pandan l fin jwe boul li te reve a, plita l tande boul la sòti. Men si l pa t jwe l, li t ap di, Kèt mesye! Waw mesye! Kèt, mwen fè yon rèv mesye, swa m bliye rèv la. Mwen fè yon rèv m pat gen kòb pou m jwe l. Men non l fè yon aksyon. Li al jwe boul la. Ou menm ki panse yon bagay, ki vle yon bagay, se eseye. Fè yon aksyon, epi sa ki pral genyen? W ap avanse. Sispann kritike moun. Sispann di moun responsab. Papa w responsab, manman w responsab. Se pa yo ki responsab. Se ou menm. M pral di w yon ti bagay tou piti. Lè ou nan solèy, kisa w fè? Pa egzanp, ou nan yon andwa k cho. Ou deplase. Yon aksyon ou fè, wi. Ou fè yon aksyon, ou fè yon mouvman, ou deplase. Sa k fè w deplase? Paske w pa renmen pozisyon w ye a? Ben, m pral di w yon bagay ki pral fè w fache. Sa k fè w nan sa w ye a toujou paske w asepte. Si w pa t asepte, ou t ap panse, ou t ap reflechi, ou t ap fè yon bagay pou sòti. Sa k fè nan sa w ye a, se la w ye toujou, se ou menm ki vle. An on ti lojik, malgre ou gen, sa pa vle di pwoblèm bay diminye. Si w kote w ye jodi a, se paske w te reflechi yon moman. Se paske w t ap panse, w te fè yon aksyon petèt ki mete w kote w ye a. Men fè yon dènye aksyon ankò pou w kapab avanse plis vè lavan. Se te zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. M panse w ap konprann. Nou la pou n ankouraje w. Jèn gason, jèn fi, sispann kriye. Men, panse plis. Ou ka avanse. Sispann pran 3 zèdtan pou gade yon match foutbòl. Tout se de milyonè. Men ou menm, vi w. Sispann pran tan pou ap fè rizib. Panse ak bagay enpòtan. Ou ap rive. Menm si gen difikilte, w ap avanse. Avèk Dye. Kwè nan Dye, fè aksyon. Kwè nan Dye. Dye avan tou. Si w renmen tout sa ke n t ap di yo, pa bliye abòne ak chanèl la, w ap toujou jwenn de videyo. Se pa sèlman pale de kesyon politik. Men lavi w enpòtan pou mwen, reyisit ou enpòtan pou mwen. Respè, se zanmi w, one love, nou kapab.